Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, se aktris paw la Milova. Jodi a m pote yon trè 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 bòn nouvèl pou ou. Ou menm ki te toujou ap plenyen paske aktris la pa janm lage pwojè, ou te toujou vle l motive pou li chofe chanèl li. Ebyen aktris la te pran tan l, li te pran san l pou l te prepare yon bèl pwojè pou nou ki se Deadline. K ap lage 5 jiyè a 6 è won sou chanèl Win Christoo a. M di w 6 è won, PM. Pwojè sa ap lage sou chanèl Win Christoo a. Ebyen se Win Christoo ki te pran tan l, ki te pran san l, ki te travay yon zo pwojè ki gen yon pakèt gwo bout tonton atis ladan l. E li menm tou nou konnen regrè lavi m se te yon bonm, ebyen pwojè sa li plis ke yon bonm. E sa k pi bèl la n ap jwenn pwojè sa trè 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 souvan, chak 3 jou. M ap mande tout fanatik fidèl mwen yo, tout moun ki renmen m e tout moun ki renmen atis la, pataje pwojè sa e rale ti chèz ba w, tann pwojè a epi siksè atis la. Baww!